box I just did? The one that had the mini? Yes. Put it down. You already put it on there? Okay. That's the one you carry. You remember I checked it, I put it there. Bonsoir, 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 bonsoir tout le monde. Bonsoir tout le monde. Bonsoir, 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 bonsoir. Oh, m tèlman fatige, do m ap fè m mal, timoun. Se Blondedy Ferdinand Sharp. Bonsoir tout moun, bonswa tout moun, bonswa tout moun. Pataje live la pou mwen. Pataje, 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 pataje. N ap salye Ketia Domon. Ketia Domon. Men 10 000 dola mini set de choukarou an la, plis ou gon pakèt lòt pwodui anndan sachè a. Ok. 10 000 dola mini set ou an Ketia Domon, men la, pou ale Montréal. Apre sa, nou genyen Clerk Kanje ki pran pou 10 000 dola. Nou genyen Ange Lovely César ki pran pou 10 000 dola. Nou genyen Wadeline Guiran ki pran pou 10 000 dola. Non, Ketia, bwat ou a yon bwat 20 000 dola. Sorry, bwat Ketia Domon an 20 000 dola. E Ketia Domon Canada, pa bliye moun Canada yo, si nou bezwen pwodui Blonde Light, se Ketia Domon pou nou kontakte. M poko fèmen bwat ou an Ketia paske se pa DHL mwen pral voye l. Lè m rive, y ap retire, ou konnen fòk yo retire l pou yo verifye l, so m poko TP li. Apre sa, nou gen Lubin Bien-Aimé. Nou gen Jacqueline Dazulme nan New York. Hey Jacqueline Dazulme, my love. Nou gen Ange Lovely César. Nou gen Wesner Lapè. Nou gen Marie Valcin, matant Ketia nan Florida. Manmi cheri, bwat ou an ale, ok manmi cheri, manmi Marie Valcin. Bwat ou an ale. Apre sa, nou gon lòt gwo kòmand la ankò, 60 000 dola k ap vini la. Nou mete nan 2 bwat, nou fè 2 bwat avèk li, paske li pa kapab pran yon sèl bwat. So, moun an gwo m yo, men sa m bezwen pale. Eric, you can bring them here for me, please. Because I want the client to see their boxes. So these boxes, when you get to DHL, they're probably gonna ask you to change the box. I don't know. If they ask you to pay for a new box, you just put them, sit it inside another box, okay? Because I don't know, because I don't have any more empty boxes. I don't know, because there's another name on it. I don't know if they're gonna take it. Bwat sa, se pou yon kliyan nou ke nou. Oh, it's opening in the bottom, Eric. So we have to tape one side. Tape, here's what to do. Tape the top. No, tape the top. Tape it first, and then you can flip it. One side of it have to be taped. Yeah, you can tape this whole top. And then you can use flip it. Pa bliye, nou gon spesyal pou machann an gwo nou yo. Ou menm ki vann Blonde Light, moman la se bon moman pou achte Blonde Light pou revann. Ki sa k fè m di w sa? Paske lè w achte pou 3000 dola, nou kòmanse a 3000 dola pou mini set lan. Si w achte 3000 dola mini set, otomatikman nou ba w 2000 dola gratis. Èske w tande? W achte 3000 dola mini set, nou ba w 2000 dola gratis. Apre sa, kawòt la, krèm dechoukay la, krèm Blonde Light nan gwo bokal la, li kòmanse a 5000 dola. Lè w achte pou 5000 dola pwodui sa yo, nou ba w 5000 dola gratis. Ce qui signifie ou depanse 5000 dola, nou ba w 5000 dola gratis, ou fè 10 000 dola. So, imajine w fin fè 10 000 dola sa, ou tounen, ou pran pou yon lòt 10 000 dola ankò, kounye a w fè 20 000 dola. Ok? But m pa konn si spesyal sa ap dire, paske moun yo gentan tèlman vare sou li, wè, tout moun sa yo se moun ki gentan pran. M pa konn si l ap dire. Nou gon gwo stock Blonde Light ki fèk antre la. So, se likide m ap likide l pou m ba medam yo komès. Ok? Se yon stock mwen te pran pou m likide pou m ban nou komès. Nou kòmanse mini set lan a 3000 dola. Lè w achte 3000 dola mini set la, nou ba w 2000 dola. So, avantaj ou, lè w te konn achte pou 3000 dola, nou ba ou 1000 dola. Ok? Nou pa bay 1000 dola, Antoine Berlin. Nou pa bay 1000 dola. Se 3000 dola. W achte pou 3000 dola, n ap ba ou 2000 dola mini set gratis. Si kounye a w ta vle vann Blonde Light nòmal la ki vin nan bokal nòmal la, nan gwo bokal lan, 7 gwo bokal yo, li kòmanse a 5000 dola. W achte pou 5000 dola, nou ba w 5000 dola gratis, nou double l, nou tap li pou ou. Paske m tèlman sot pran krèm la, yo ban m on piyay ladann, mwen menm m ap ban nou piyay. Ok? Nou konn se konsa bagay la ye. M sot mete 500 000 dola deyò la pou m pran Blonde Light, so m jwenn yon enterè sou li ki enòm, ki ekstraòdinè, so mwen p ap gen pwoblèm pou m pataje l ansanm avèk nou. Ok? So kounye a se konsa m ap fè l pou medam an gwo m yo. M ap achte pou yon 500 ou 6000 dola, 600 000 dola, 500 000 dola, epi yo ban m enterè 500 000 dola sou li, epi mwen menm mwen ban nou, m fè nou kado 250 000, m kenbe 250 000 lan pou mwen. Ok? E konsa n ap fè l kounye a. N ap di Fabi Store mèsi. Talè a la m wè ki voye yon peyman de 11 000 dola, li pran pou 10 000 dola dechoukay. So l ap jwenn 20 000 dola dechoukay, epi l ap pran 3000 dola Blonde Light mini set la. Ok? So moun sa la, nou gon lòt moun la ki te pran yon kòmand nan men nou, nou te gon lòt moun ki te pran yon kòmand nan men nou, 60 000 dola. Moun sa se Connecticut li ye. So, kòmand ou an ale, men bwat la, men Eric kite bwat lan lòt bò an, mezanmi. Eric, slide this box down, this box down. So the, oh, we don't have any more tape? Let me see. I think it should be able to hold now because I don't think, I don't see any more tape. I have to order tape now as soon as we're done. So se bon moman. Ede m pataje live la, mezanmi. M konnen se pa zen k ap bay, men se biznis k ap fèt, ok? Ede m pataje live la, la fanmi. Blondedineteuse, moun ki renmen m yo, lage l nan tout gwoup, lage l sou paj nou, lage l tout kote pou mwen. Ok? Blonde Light PI, lè w achte pou 3000 dola mini set, nou ba w 2000 dola gratis. Lè w achte pou 5000 dola, swa dechoukay, kawòt la, oubyen Blonde Light size nòmal lan, nou ba ou 5000 dola gratis. You should have slide it down, Eric. Drag it down. It's good. Ok? So, nou konnen deja, Manzè Priz Tabak chéri, mon amour. Nou konnen deja, telefòn nan se pou kòmand an gwo yo, se 646 494 15 16, oubyen w rele 857 221 12 70. Pa bliye, nou still gen espesyal sou sit la. Pou moun ki pa pou vann Blonde Light yo ki bezwen pou yo sèvi mini set la, se sèlman 100 dola. Nou gen set netteuse la ki gen 2 krèm kò, 2 krèm vizaj, 2 savon ladan ni pou 199 dola. Nou gen krèm dechoukay la, set dechoukay la, lè w achte l jwenn yon lòt gratis, li gon krèm kò, yon krèm vizaj, yon savon ladan, krèm ki pi fò a, k ap blanchi w nan 2 jou a. Lè w achte l jwenn lòt set gratis, li vann 399 dola. Tout set yo ki nan sou sit la nèt se buy one get one free ke yo ye, ok? Medam ki gen pwodui Blonde Light men ki pa gen savon, paske nou vann savon yo pa grenn, separe a. Lè w achte pou 1000 dola savon, n ap ba w 500 dola savon gratis, ok? So, si w rele w achte 1000 dola savon, otomatikman nou voye 1500 dola savon ba ou. So, rele telefòn nan 646 494 15 16 oubyen pase nan 857 221 12 70. Nou ka rele Mada Alan, Di Perfect ap reponn telefòn nan, nou gen lòt resepsyonis k ap reponn telefòn yo, rele kounya paske espesyal sa a p ap rete. Se yon piyay mwen di nou m ap bay. Nou voye krèm nan West Palm Beach, cheri? Oh, oh. Nou voye krèm tout kote. Bon, n ap voye krèm nan lòt peyi epi se West Palm Beach. So, rele, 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 rele depi kounya pou kapab plase kòmand. So, gon kliyan k ap fè yon kòmand la, fòk m ale. Mèsi bokou avèk chak grenn nan nou. Medam an gwo m yo, m ap tann nou. Rele kounya. Lè w achte 3000 dola mini set, ou jwenn 2000 dola gratis. Lè w achte 5000 dola dechoukay, ou jwenn 5000 dola gratis. Lè w achte 5000 dola krèm kawòt, ou jwenn 5000 dola gratis. Lè w achte 5000 dola krèm Blonde Light la nan bokal nòmal la, ou jwenn 5000 dola gratis. N ap di kliyan Connecticut la, w ap resevwa 2 bwat paske bwat ou a pa t kapab. Pwodui w yo pa t kapab ale nan sèl bwat, ok? Se nan DHL nou pral lage l kounya. Dam ki t achte Connecticut la, ou te di ou pa vle non w sou Facebook, so m p ap di non ou. But bwat ou an fèt, ou gen 60 000 dola pwodui ou la. So, li fèt nan 2 bwat, nou gen bwat sa pou ou, epi nou gen bwat sa pou ou. Mèsi bokou avèk tout moun, mèsi avèk tout kliyan gwo nou yo, mèsi avèk tout moun ki kontinye achte Blonde Light, mèsi avèk tout moun, kliyan, sipòtè, moun ki pataje pou nou, moun ki toujou rele nan telefòn. Si w gen pwoblèm ou poko jwenn kòmand ou, mwen la semèn sa yo, m pap bouje, ou mèt rele nan telefòn nan pou nou kapab ede w. Gen nimewo kòmand ou avèk ou, si se sou kat ou te peye l, gen nimewo kat, kat dènye nimewo kat la ansanm avèk ou, si se te sou Zelle oubyen Cash App ou te peye l, chache screenshot Cash App avèk Zelle ou nan men w. Ok, mèsi bokou, mèsi tout moun ki t ap gade, se te Blondedy Ferdinand. Ba, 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 bye.